Chak etid, nou konnen, nou toujou pran lang. Fen etid lan. Nou rive nan moman ke nou pral pran lang. E kòm mwen te bay yon devwa pou chak moun aprann pran lang, ebyen m ap tann devwa nan men chak moun la. E m ta renmen tande chak moun nan devwa kote chak moun ap pale an lang, an dotre lang. Paske ou konnen, se mwen menm Bondye bay don an pou m pale an dotre lang, men nou menm nou pa t gen don an. Mwen pataje l avèk nou. Kounye a m pral tande nou chak nan lang nou. Kòm misyon an gen pou antre, fòk nou ka konvenk misyon an nan lang nou. Donk, sè Claudia, m konn Bondye konn pale avè w, m ap kòmanse avè w nan lang pa w. Pèp ayisyen nou pral kriye. Kelele brosha zaka ba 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 ba. Vwala, vwala ma soeur. Bon bagay. Amen pastor. Sè Didine, m ta renmen tande w nan lang pa w la. Shekele ba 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 ba. Egzakteman, men w manke yon ti bagay, fò w di ba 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 ba. Pa gen pwoblèm. Sè Deborah. Ala ba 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 shekelelelelele. Amen! Amen! Kelelelelelele ba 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 ba. Amen! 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 Fou! Dife!